la, Granm Bone. Tout moun ap kouri nan lari a. M fèk kòmanse travay la, m kòmanse travay a 7 è. Tout moun ap kouri nan lari a. But mwen menm pèsonèlman, m pa pral kanpe yon moun la nan lari a. M pa pral gache jounen w. Pou yon sèl grenn rezon. Si ou pa t bezwen, si ou pa t gen yon nesesite pou nan lari a bonè konsa, ou pa t ap leve bonè pou ap jis ap kouri machin konsa. Se paske ou pral travay, oubyen ou pral yon kote ki mande w pou leve bonè. Mwen pa pral gache jounen an. But, gon bagay pou n konprann mezanmi. Olye ke ou leve a lè a egzat pou pral kouri nan lari a, pou al koz yon aksidan, leve 10, 15 minit avan, pou kapab bay tèt ou tan pou kouri nòmal pou al travay. Paske lè nou tout nan lari a konsa nou pral travay, sa w tande a tou, aksidan. N ap bay gaz, nou p ap prete atansyon, nou p ap pase sinyal nou, aksidan. Yè, m vin travay a 7 è bagay sa yo. 7 è, se 7 è, non, 8 è, 8 è 5 yo konsa, bam, yo voye m nan aksidan. M fin travay aksidan, pran report bagay sa yo. 8 è 55 ankò, bam, yo voye m nan lòt. Sa vle di, alò, toulède aksidan sa yo, se nan sektè pa m yo te ye, se mwen yo te oblije voye. Si se te yon lòt kote, yo t ap voye yon lòt moun oubyen m te ka okipe nan lè a, yo voye yon moun nan sektè pa m nan al travay aksidan. Sa vle di, olye ke w ap kouri, depi lè m ap vin la yo menm, m sou highway la, mwen pral travay, tout moun ap bay gaz, tout moun ap kouri. Kou yo wè m, y ap ralanti. Ou pa bezwen ralanti, just ale. Ale. Bay tèt ou tan pou ale paske nan prese ou kapab koz yon aksidan ki p ap bon pou ou oubyen pou yon lòt moun. Ok mezanmi, men jan m di nou, pèsonèlman m pa pral kanpe w nan moman paske m ka gache jounen w. But lè w fè yon aksidan tou, ou gache jounen tèt pa w avèk jounen moun ou frape a oubyen moun k al frape w la.